Yo se sekirite seksyon kominal Gwo Maribawo ki la ansanm avèk nou, akonpanye de ajan BSAP yo, ajan Polifwon yo. Tout pote solidarite e a manm popilasyon an ki la, ki dezinye, ki ouvè zye yo jounen jodi a, yo di fòk kanal la kontinye. Jounen jodi a se responsablite pa nou menm ki la antanke jounalis pou nou fè vwa nou rive kote pou l rive a. Paske ann serye, depi 1804 n ap batay, men jounen jodi a nou pran desten nou an men pou nou di fòk kanal sa reyisi. Fòk priz de dlo sa kapab reyisi jis pou moun k ap soufri anba nan ba Maribawo yo, pou yo kapab jwenn manje pou yo manje. Jounen jodi a Dominiken yo fristre. Rezon ki fè Dominiken yo fristre jounen jodi a, se paske yo wè nou pral gen mayi, yo wè nou pral gen diri, yo wè nou pral gen bannann. Enben jounen jodi a nou pa pral lakay yo ankò. Kisa w wè yo fè? Yo kouri pou yo ta prèske vle di y ap fèmen pòt yo. Men nou di malerezman nou menm nou gen lajan nan pòch nou, yo gen manje lakay yo. Enben jounen jodi a nou pral gen yon lòt bagay. Nou pral gen manje lakay nou, nou pral gen lajan nan pòch nou. M p ap di nou pa bezwen yo non, paske se peyi vwazen nou, nou la nou kondane pou nou viv ansanm. Oke? Men jounen jodi a fòk nou mennen batay sa a pou nou montre nou menm pèp souvren an, nou menm pèp ayisyen an, nou viktim twòp lakay vwazen an, nan ay pran ti bannann, ay achte ti bannann nan men yo, achte ti grenn diri nan men yo. Jounen jodi a ou pa ka soti ak yon ti sak diri. Si w ta soti ak yon ti sak diri, y ap pike l nan men w. Yo konn, yo byen konprann sa y ap fè a. Ebyen yo fristre. Premye enjenyè ki te vin pou fè kanal la, yo bay 5 milyon de goud li kite kanal la. Dezyèm enjenyè ki vini an, yo di l ansanm avè l. Fòk nou pa etone de sa mesye, lè jounalis ki la. Vis prezidan konpayi Codevi ki se mesye Limber Clous, se li ki minis agrikilti an Repiblik Dominikèn wi. Se sa pou nou konprann. Enben jounen jodi a kòman ou konprann yon nèg k ap mache mete faktori pou topizik mas pèp la ta pral vle pou nou gon priz kanal? Yo pa t ap janm vle sa. Men jounen jodi a, pèp souvren an, pèp ayisyen an di sètase. Yo bouke. Yo bouke. E yo di yo bouke. Yo p ap pran sa nan men dominiken yo. Yo di fòk kanal la kontinye. Nou menm n ap mande, premye rekòmandasyon, n ap mande tout moun ki gen bòn volonte, pote siman, pote fè, pote sak vini. Paske nou pral bare rivyè a. Fòk nou fè konpwèt la pou nou bare rivyè a. Lè n fin bare rivyè a pou n fè konpwèt la, ebyen pou kanal la ka ay awoze zòn yo. Se sa k fè jounen jodi a, nou pa etire kenn moun, men nou mete tout kouch de moun ki ka pote solidarite. Se pote solidarite pou nou kapab vanse ansanm avèk kanal la. Nou pale nan non Konsèy Sekirite, Konsèy Sekirite Kazèk Gwo Maribawo. Pierre Prophète. Bijou Wilson, pòtpawòl Konsèy Sekirite Kazèk seksyon kominal Gwo Maribawo. Enjenyè ki te gentan kòmanse ansanm avè l. Men jounen jodi a, tout enjenyè yo n ap mande yo pote solidarite a peyizan yo. Pote solidarite. Jounen jodi a, se pa sèl ou menm antanke jounalis. Depi w konnen yon bon enjenyè, fè l vini la pou nou. Nou bezwen l. Kenpòt enjenyè ou konnen ki nan domèn nan, se fè l vini pou nou, pou nou kontinite, pou nou fè kontinite a, paske nou pa ka kite sa rete konsa, paske fòk nou gen menm kantite manje ke, se, ann serye. Se nou ki fè konpwèt pou yo lakay yo wi. Se nou ki travay mete lajan nan pòch yo. Enben jounen jodi a nou ka ret lakay nou travay lakay nou tou wi. M ap di w sa byen, tout enstans konsène, si w wè yon antite pa vini sèke gen yon motivasyon nan men l. Nou di sa e nou siyen dèyè l. Si w wè yon enstans pa vin la, li gen motivasyon nan men l. Oke? E nou konnen kiyès ki rele vis prezidan konpayi Codevi a ki se Limberg Louis, ki ka kòmanse motive tout moun ak ti monnen pou yo pa vini la. Donk ou panse yon sitwayen ayisyen ap resevwa ti monnen la pou pou Nou bon, wi, e paske yo fè l deja, nou gen enjenyè ayisyen ki te la ki resevwa lajan deja. E nou konstate sa ak de je nou, yo resevwa lajan, yo kouri, yo kite kanal la. Enben jounen jodi a se sa k fè nou di fòk tout moun pran responsablite nou an men. Nou bezwen lapolis yo, e idmo yo, nou bezwen yo, nou bezwen ponpye yo, nou bezwen yo, nou bezwen tout enstans nan lapolis la pou vin garanti sekirite tout mas moun sa ki la jounen jodi a. Se sa ke nou bezwen. Nou pa ekate pèsòn moun, men nou di nou bezwen tout kouch de moun jounen jodi a pou nou kontinye lajounen kòm lannwit nou la nou disponib, nou la pou nou ka sekirize kanal Wo Maribawo. Mèsi, mèsi. Mèsi. Se ou pou nou remèsye. Nan endepandans la manjay kote nou ye la. Men jodi a son nesesite menm pou nou fè l. Kolonèl la di m oke pa gen pwoblèm, yo li menm l ap sa se rapò de 2 chanselye yo wè ebyen pa gen pwoblèm n a pral pote mesaj la. Donk nou menm fòk nou gen kapasite kouraj sa pou n di peyi a manke dirijan yo pa pran desten peyi a an men, yo pito ap fè lòbèy, yo pito ap kreye dinamik pou ke nou dekouraje ak peyi a, pou nou pete kouri kite peyi a. Men jodi a, n ap mande jenn gason, jenn fanm, fò nou konprann sa y ap fè nan peyi a. Fò nou konprann poukisa yo pa vle nou ini. Fò nou konprann poukisa yo kreye mizè sa. Se yon mizè yo kreye. Se yon mizè yo kreye pou nou. Ebyen, yo louvri pòt Chili, Brezil, Meksik, Sendomeng pou nou ale, paske yo bezwen peyi a pou yo vin eksplwate l, paske nou se yon peyi ki vyèj jiska prèv di kontrè, paske twòp pwodui chimik poko ale ak peyi a. Ben jodi a se yon nesesite pou nou mennen yon batay kolosal pou nou reprann dwa ekonomik peyi a genyen, pou nou reprann richès peyi a pou nou mete l o sèvis de jenn gason ak jenn fanm. Ok, sou menm pwen sa tou, n ap kontinye pale de kesyon de kanal la. E anpil moun ta fè konprann ke nou genyen fwontyè a kòm dabitid toujou ouvè lendi, vandredi pou mache, men li toujou lib tou, si w kapab antre malgre difikilte ki genyen. Donk fwontyè a fèmen kounye a, yo di ke si kanal la pa kanpe, fwontyè a li menm li p ap ouvè. Sa w panse de sa? Donk nou menm, nou panse se yon mòd de presyon, se yon fòsin y ap fè pou yo voye nou menm vin goumen avèk lòt. Se yon fòsin y ap fè pou yo fè kapital ekonomik. Se yon fòsin y ap fè pou ke nou menm nou dezini ak lòt. Men sa pouse moun yo santi gon van de la revolisyon nasyonal k ap vante. Paske lè nou wè tout moun sa yo reyini la depi menm dat yo fè sa a, nou di felisitasyon popilasyon an paske nou kòmanse konprann sa k rele loksidan an, sa k rele enperyalis la. Nou kòmanse konprann li, ebyen nou menm nou pran kouraj nou a de bwa e nou voye yon kout chapo bay majistra Demetrius malgre anpil moun ap kritike kòm k ap fè de move enjeksyon sou popilasyon an. Men jodi a nou menm nou felisite li pa rapò kouraj li, pa rapò deklarasyon li bay mesye yo nan rankont yè anndan zòn franch yo pase lòd pou y bouche kanal la. Si bezwen fwontyè a louvri demen te gen kouraj pou te di yo poko ap bouche fwontyè a, yo poko ap bouche dwàn nan paske yo poko mete beton. E si se pou kanal sa yo mèt mete beton sou dwàn nan yo mèt fèmen. E yo menm y ap fèmen pòt ki nan yo a, lè yo louvri yo, y ap fèmen paske nou menm se dèyè manje pou nou pwodui manje nan peyi a. Felisitasyon pou Demi. Konprann? Sa a montre nou aklè Dominiken an menase, richès li menase, enterè l menase, tout zong enperyalis dominiken an ap bat pou mete nou deyò. Men, gen prensipal moun k ap manniganse sa a, li rele Nonm Dèklous, ministè agrikilti dominiken, ki se dezyèm pèsonaj zòn franch. E sèsi yo manniganse avèk leta koupyon sa a, leta malfektè sa a, leta kite mele m sa a, pou vin pran 165 ekta tè peyizan yo, pou fè zòn franch mete beton sou li, aparamman pou ke nou pa fonksyone, paske misyon prensipal la se fèmen kanal la. Ok, donk, n ap ale pou Ayiti, kanal la nou toujou, bòs yo toujou kontinye ap travay, nou kontinye frape, malgre pa gen otorite, m te ka di lokal, nasyonal ki pote sipò, ki peye bòs yo pou sa. Donk, èske sa defini pou linyon fè lafòs? Paske bòs yo gen bòs ki fè tout sware a la, se moun volontèman, moun ki pote dlo pou yo, men pa gen pa egzanp yon moun ki di bon, n ap osi bòs yo pou nou peye yo, oubyen pou nou ba yo manje. Se sa k te defini nan im nasyonal la. Se linyon fè lafòs. E avèk inyon sa yo rekonèt, si inyon sa rete demere, ebyen yo p ap ka mennen pèp la labouchi. Men sa montre ke pèp la trè konsistan, pèp la konprann sa k ap pase a, ebyen yo ini yo la. E yonn nan yo pa voye pousyè tè sou lòt. Tout ap tande lòt, konprann lòt. Paske kanal la se yon patrimwàn nasyonal, se yon patrimwàn de la kominote. Ebyen jodi a tout moun dakò e si w ap gade nou gen siman, nou gen fè, nou gen gravye, nou gen tout sa nou bezwen la yo, se kotizasyon kominote yo. Jèn gason bay yon sak siman, jèn gason bay yon bwèt sab, jèn gason kolabore, jèn gason konn pwason. Nou pa peye kenn moun, menm manje nou pa bay. E yo trè konsistan la a, fè jounen an, fè nwit la la a. E si w wè aparèy yo la, se kominote yo ki bay asistans yo. E yo bay fòs kouraj yo, fò nou di yon gwo felisitasyon pou jèn gason 10 an, 12 an, 14 an, 20 an ki la yo, 30 an, ki la, ki konprann jodi a, kòmanse konprann, ki gon nivo jodi a k ap leve avèk sa k rele solidarite, avèk sa k rele linyon fè lafòs la. Ok, mèsi de sa. Donk, se t on plezi pou nou te kapab fè.